your name. Lord, you are the most high. Hallowed be thy name. Lord, you are the most high. Hallowed be thy name. Se pa sa antre anndan m la, pa vini menm. Ah, depi w wè sa papa, kèk kòb l ap montre w anndan an. Sa m pa konnen non. Ah, misye toujou pran pòz move, misye pran pòz pou move l menm. Misye tou pa vle, misye tou lèd, li genlè pa ka nan glas sou lè kòman lèd non. Bon m tou papa, ah. Men misye ap vini menm. Bon ale papa. Mesye ann ale. Haitimix.com. Tu es dans mon cœur, mais je ne veux plus te voir. Il est temps de se dire adieu. Je garderai les souvenirs dans ma mémoire. Mais y a plus d'avenir entre nous deux. Tu crois sûrement que j'en ai souffert. Ne t'en fais pas, mon chéri. Toi et moi, ça ne pouvait plus le faire. Alors je vais pas gâcher ma vie. Oh, tout fait boum, tout fait boum, ouais. Tout sauf mon cœur pour tes beaux yeux. C'était dur, je te l'avoue, ouais. Je n'ai jamais rien pris au sérieux. Je ne t'en veux pas, mais ne m'en veux pas pour tous mes torts. Fallait-il qu'on en finisse pour enfin être d'accord? Tu es dans mon cœur, mais je ne veux plus de Wè jodi a, tan m pa fè yon aksyon, min. Oh shit, dò. Tan m pa jwenn poul m ap pran pay, min. Pandan w ap di sa, min, gen yon nèg ki vin ret nan zòn nan la, min, misye ap di e bòs li ye, min. Kiyès sa di? Tou wòf wi, min. Misye rèd anba wi, min. Misye toujou ap pran pòz li yo, li se bòs, min. Bon, jodi a, n ap rive sou misye, nou pral demare l. On fwa wi, dò, nan tou ann ale non, min. Mesye, bagay fakilte sa son pwoblèm li ye, vire tounen sou etidye, etidye, etidye. Yo Zoe, sa k gen la menm? Yo, on lòt koze menn, sa k ap di la menn? Anmwe li ye. Yo, peyi sa son fucking peyi menn, sa w wè menn? Son kesyon de etidye, al lekòl, travay, travay epi anyen pa pote, fwi pa pote menn, ou pa ka jwenn travay menn. Yo, ban m di w, se ret pozitif wi menn, paske ou pa konn sa k ap gen demen non menn, paske ou wè depi w ap mache nan volonte Bondye menn, Ap gen fwi k ap pote pou demen. Ah, sa w ap di a menn, m pa di l pa vrè menn, men sa w konnen menn. Chak jou m ap priye, m ap veye menn, pa janm gon bagay ki di m konsa men jou pa m nan rive menn. Genlè nèg yo rele Jezi sa, lè l ap fè apèl li a, e moun li konnen yo l mete. Non, fò gen pasyans wi. Pou fonksyone avèk Dye, fò gen. Gad jan nèg yo prese mesye, mesye, mesye. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la mesye, sa k gen? Depi w wè sa nèg yo sou kou men, nèg yo prese konsa. Nou gon misyon pou n akonpli. Ki misyon li la? Ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen. Nèg yo genlè gen kèk, nèg yo genlè gen kèk dil menn. Ah nèg yo prese menn, e dil yo pral fè vre menn. Tout bagay sou kontwòl. Yeah nigga. Tout bagay sou kontwòl. Eh. Magic Touch. Fanatik mwen yo kontan, tout lòt yo fache. Best rapè a devan je w la, w pa bezwen chache. Lòt album yo pa bon, yo ban m anvi krache. M tèlman enposib, grenn mwen rèd avan m mache. Nigga, ey, Apèn m parèt yo gentan rele oskou. M a lagè tankou Moskou. Ay my TMG sa son gwo skou. M bouke kraze tout manman old school. Ay, I'm where I'm supposed to. Ay nigga yo lèmen e depoz tou. M vini pou nou chak konnen sa k rele king rete king bese tèt nou e close to. Ou nan move kan ou pa sou anyen piti se la pou ye. Kot chofè m nan bon sèvis. Mesye nou konnen n ap fè yon ti mache a pye la. N ap fè yon ti mache a pye pou n ka Mesye nou konnen wikenn li ye mesye. Malgre nou pase bon wikenn. Ebyen se sa l ye. Konsa. Men bon sèvis mesye. Konsa menm chofè a m konnen ou gen bon sèvis. Gen madanm ou baz ou pral voye w pase bon wikenn nan. Ebyen mèsi wi bòs mwen. Anpil love. Ok bòs mwen. Ou k ap pede mache di e bòs ou ye nan zòn nan la, men. Ou fè kaka, jodi a nou rive sou ou. Nou rive sou ou. Mesye, nou, mesye, nou pa wè yo rale zam sou mwen?